Ok guys, si n ap byen gade la, n ap wè m gen anpil travay nan men m la, wè. Tout sa yo e pa de, m plen travay nan men m nan, ou konprann? M plen travay nan men m, ann ale, m pral montre nou kòman yo fè gode timoun. M ap demare avèk goblè timoun yo anvan. Se fè atansyon lè n ap fè sa yo, fò nou toujou vire foto a orizontal, ok. Ou pran gode a, ou vire, ou mete fas la konsa, epi ou makònen li, ok. Ki vrèman enpòtan. Mwen gen bagay m te ka sere fè lòt bagay, men lè w fin konnen l twòp, ou pa pèdi tout tan sa yo. Jis ale la, ou kòmanse ap bagay goblè a. Men fòk ou genyen tep la, li dwe tep siblimasyon, li pa dwe nenpòt tep, ok. Li pa ka nenpòt tep, ok guys. Se byen, byen, byen tepe li. Byen aranje li, ok. Byen aranje li pou ka jwenn yon bon rezilta. Ok. Ok, sa se ti goblè yo m gentan tou pare yo. Sa se gwo m pral fè. Ok, se menm bagay la. Ou retire bouchon an. Epi ou aranje li. Epi ou mete l. Ok, menm prensip yo, pa gen anyen ki depase menm prensip yo. Ok, menm prensip yo, kòmanse byen kontwole sa pou l pa depase. Ok, m ouvè machin nan la, m pral demare. Gode yo se toujou F la, toujou 385, segond lan 45. Ok guys. Ok guys, mwen menm mwen fè sa pa 2, paske machin nan vrèman gwo, ok. Mete 2 dèyè kole, ok, 2 dèyè kole ki pran nòmal. Yo kòmanse, ok, rezilta yo, la yo kòmanse, m pap montre nou figi timoun nan, ou konprann? Ok. Rezilta yo kòmanse, se bèl bagay, ou konprann? Sa se rezilta yo, ok. Alright. N ap retire yo rèd rèd, 45. Kite yo twòp. Ok, stop. N ap retire, n ap mete. N ap retire, n ap mete. Ok. Ok, just enter. Tout sa w bezwen nan ti gode yo, n ap ba ou yo, ti nounous. Whatever sa w vle mete pou timoun nan, ok? N ap ba ou li san. Dakò, guys? Whatever sa w vle. Tout sa yon timoun nan renmen, n ap ba li, nou pa jene. Ok? Tout sa l bezwen, li n ap ba li. Ok, men la, yo kontan.